Sòm 119, vèsè 41. Konfyans nan lalwa Senyè a. Fè m wè jan ou renmen m, Senyè. Vin delivre m, jan ou te pwomèt la. Lè sa a, m a gen repons pou m bay moun k ap joure m yo, paske mwen gen konfyans nan pawòl ou. Pa janm wete pawòl verite a nan bouch mwen, paske mwen mete tout espwa mwen nan jijman ou yo. M ap toujou obeyi lalwa ou la pou tout tan, tout tan. M ap mache alèz san anyen pa jennen m, paske m ap toujou suiv lòd ou yo. M a fè wa yo konnen prensip ou yo, mwen p ap wont fè sa. Mwen pran tout plezi m nan obeyi kòmandman ou yo, paske mwen renmen yo. M ap respekte kòmandman ou yo, paske mwen renmen yo. M ap kalkile sou sa ou vle m fè a. Sòm 139. Senyè, ou sonde m, ou konnen ki moun mwen ye. Ou konnen lè m chita, ou konnen lè m kanpe. Ou rete byen lwen, ou konnen tout sa k ap pase nan tèt mwen. Mwen te mèt ap mache, mwen te mèt kouche, ou wè m. Ou konnen tout sa m ap fè. Mwen poko menm louvri bouch mwen, ou gentan konnen tou sa mwen pral di. Kote m vire, ou la bò kote m. W ap pwoteje m ak pouvwa ou. Konesans ou genyen yo twòp pou mwen. Yo depase m. Mwen pa konprann yo. Ki bò mwen ta ale pou m pa jwenn ak ou? Ki bò mwen ta ale pou w pa wè m devan je ou? Si m moute nan syèl la, se la ou ye. Si m desann kote mò yo ye a, ou la tou. Si m vole ale bò kote solèy leve, osinon si m al rete bò lòt bò lanmè a, la ankò, w ap toujou la pou w mennen m, w ap la pou w pwoteje m. Si mwen di, Bon, m pral kache nan fènwa, m pral rete kote tout limyè mouri, fènwa pa fènwa pou ou, lannuit klere kou lajounen pou ou. Kit li fènwa, kit li lajounen, se menm bagay pou ou. Wi, se ou ki fòme tout pati nan kò m. Se ou ki ranje yo byen ranje nan vant manman m. M ap fè lwanj ou paske ou pa manke fè bèl bagay. Tou sa ou fè se bèl bagay. Mwen konn sa byen, ou te konnen tout zo nan kò m depi lè m t ap fòme kote moun pa t ka wè a, depi lè ou t ap travay mwen ak ladrès nan fon tè a. Depi avan m te fèt, tout lavi m te devan je ou. Tout sa mwen ta pral fèt te deja ekri nan liv ou, avan menm mwen te fè yo. Bondye, sa ki nan tèt ou twò difisil pou m konprann. Lèfini, yo anpil. Si m ta vle konte yo, yo ta pi plis pase grenn sab ki bò lanmè. Si m ta janm rive fin konte yo, mwen p ap pi konnen ou pase sa. Bondye, si ou ta vle touye mechan yo, si ou ta vle fè asasen yo mèyè kite m an repo. Yo anbachal, y ap revòlte kont ou, y ap pale ou mal. Senyè, kouman ou ta vle pou m pa rayi moun ki rayi w yo? Kouman ou ta vle pou m pa gen degoutans pou moun k ap leve dèyè w yo? Mwen pa manke rayi yo. Mwen konsidere yo tankou lènmi m. Sonde m, Bondye. Wè tou sa ki nan kè m. Fouye m. Wè tou sa ki nan lide m. Gade wè si m sou yon move chemen. Mennen m sou chemen ki la pou tout tan an. Gade wè si m sou yon move chemen. Mennen m sou chemen ki la pou tout tan an. Amèn. Amèn.